Yo, yo, yo! Sa k gen la menm? Ah, monchè, yon ti bagay m jwenn la menm. Sa w panse sa ka ye la menm? On tay kreyon monchè, on egizwa, bagay yo konn fè kreyon yo. Oh! On tay kreyon menm. Tay yo menm, on tay kreyon. Ebyen kenbe l non menm, ou konnen m pa lekòl ankò menm, e ok. Yeah, m ap bay ti sè m nan, m ap bay ti sè m nan. Ebyen m lage menm. Ou square menm, ou Pa gen pwoblèm. Gad ti egare a. Sa k gen la papa? Sa k gen la papa? Nèg la, e menm, sa k jere? Anfòm wi. Oh. Papa, m on tay kreyon nan men m, nou konn fè desen? Tay kreyon? Ou pa wè sa k nan men m nan men? Ti bagay a bluetooth, ti bagay mizik, ti bagay jènjan men. Bagay a bluetooth? Yeah, ou pa wè? Pot, tande, tande, tande. Yeah man. Poze la. Ebyen pa gen pwoblèm non papa. Poze. Yes, yes. Ok. Yes. Sa misye te di m la? Yon egizwa? Misye pran m pou makak. Sa te di m bay la te ankò a, sa k te nan men m nan, sa k te nan men m nan m sot ba ou a. Tay la menm, tay la. Tay. Wi menm. On tay, yon kas li ye wi frè. On tay ye menm ega, ou sòt ou ye menm, pou ki ton moun ap di sa son kas menm, ti sè m nan soufle, li gate, ou egare menm. Sa.